vle delivre moun laba. Gon dam ki pral tonbe, e tonbe dwòl paske tonbe pa l la genlè se nan anvi wè. Li gen dyab anndan l wi. Se dyab la fè l pa dakò kwè nan sa k ap fèt la wi. Ou menm tou k ap swiv nou la, si w pa kwè nan pwisans Bondye, e dyab la k fè w sa wi. E dyab la k fè w sa pou w pa gen yon temwayaj, ou rete. Esplike pwoblèm peyi pa bon, ki peyi ki pa bon an? Pandansetan yon peyi tèlman n ap di l pa bon, pou 12 milyon dola envesti pou touye yon prezidan. Nèg yo gen yon garanti se ke y ap fè plis ke 12 milyon la, atè a la. Si yo ka envesti 12 milyon pou touye yon prezidan, nèg yo gen dè milyon k ap brase la. Monchè sèvi Bondye pou w ka jwenn pati pa w la. Sèvi Bondye. Nou pa bezwen al nan dyab. Ann ale. Pastè Laurent Brenel nou salye w nan lè ta lapriyè nan Jezi an aksyon. Bondye beni w. Alò, poko, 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 poko pale de dam nan. Nou kontan gen w nan studio. Ou se yon pastè. Ou se yon chwazi de Dye. Ou pa t ap viv Pòtoprens avan, e ou te konn atravè yon sèvant ou vin tande pale de nou. E ou vin rankontre avèk nou, Bondye pral mande w pou kite Tigwav, kote ou t ap viv. M ap raple nou ke li te gen biznis. Li te gen biznis li t ap mache, li te gen vi li ki t ap avanse. E Bondye pral mande l kite tout bagay nèt vin jwenn mwen, vin swiv mwen ak levanjil la. Li peye pri kote w wè l la la. Li pran yon se yon ansyen pwofesè lekòl li ye la. Li gen biznis, li t ap chache lavi a, e lavi a te vin jwenn li. Men, nan tout sa, li dakò kite tout bagay nèt. Li vann tout sa pou l vann, li fèmen kay, li retire kò l laba, li vin swiv nou. Nou wè Bondye a sou li, e nou wè Bondye ap soufle wi sou vizaj li. E pa Laurent ki te vini an non zanmi. Enben ok, pa gen pwoblèm. Pastè Laurent, ou nan levanjil, pa vre? Gon bagay evanjelis Marcel ap di la, li viv Pòdepè, èske se ta vre antanke yon sèvitè de Dye, èske ou okouran de sa? Kòman sa te ye? Bon wi, mwen okouran de sa. E Enjenyè son kontwole pou nou son pa la. Nou sòti, nou pa prale tout la pou sila yo k ap tande nou, men n ap pran egzakteman kesyon ke yo poze nou. Ok. An atandan ou ka tou salye moun Tigwav yo, paske gen anpil moun konn konekte la. Nou salye chak moun Tigwav endistenkteman. Nou salye nan non Jezi Kri de Nazarèt. Amèn. Nou salye chak pastè yo tout ki nan Tigwav. Nou salye yo. Se te yon okazyon favorab nou jwenn ke Senyè a fè l. E m tou pwofite de sa, gen yon jou mwen ta prale fè lekòl, epi lè m gade kisa yo ap ban mwen nan lekòl la, epi m rive nan wout la nan zòn 8 è, bon dlo vle koule nan je m, m di men Senyè, ou kwè David di, kote dlo a koule pi fre, se la w mennen m bwè, kote zèb yo pi bèl, se la w fè l pran bon. Kòman fè kounye la, èske vre sa m pral pran la, se la pou dlo a koule pi ba, se la zèb yo pi bèl. Men yè swa. Se ke w kwè nan lapawòl. Sètènman. Se yè swa lè m vini m ap reflechi, m ap di kote Bondye pran m, li mennen m pami ekip sa, m di genlè kounye a sa retounen nan tèt mwen sa m te panse a. M di Bondye mèsi pou sa. Epi kounye a. Paske w santi kounye a w kote dlo a koule pi fre a, kote zèb yo fre a. Ok, ann ale, Pastè, ann ale, ann ale, ann ale. Epi mwen di, epi lè mwen wè dam nan tonbe, mwen wè frè Marcel, evanjelis Marcel pa bò kote l ap. Mwen avanse m ale. Lè m rive, dam ki te temwanye ki te malad la, ki te pi jwenn gerizon an, ki te ap vin sèvi Bondye nan legliz la, avèk toujou dèyè de pitit li yo, li ap pale avè m. M di, dam sa m pale avè l deja. Mwen pale l de levanjil la, li pa vle pran l. Men pandan l pa vle pran l nan. Dam ki t ap temwaye a di l te pale avèk lòt dam sa a, ke dam sa a pa vle pran levanjil. Li pa vle pran l. Epi, li di, wi, nou mèt kite l atè a, paske mwen pale avè l, li mèt kite l toujou. Mwen di, non, ou pa bezwen pè pou li. Depi w wè li tonbe la, e lòm de Dye a ki lonje men, se pwisans levanjil la k lage l ale, talè l ap leve. Epi, li di, men byen oke. Men lè m wè l ap kontinye, li gen lòt pawòl pou l di toujou, m avanse. Evanjelis Maso, Maso poze men l sou dam nan epi l ap chase demon. Pandan l ap chase demon an, men demon an pandan l atè a, l ap fè frè evanjelis Marcel sa, men evanjelis Marcel pa okipe l. Evanjelis Marcel ap chase demon an. E lè evanjelis Marcel fin chase demon an, evanjelis Marcel ba l men. pou l leve. La m tande dam nan ap rele gwo kout alelouya. Li delivre. Tou ranpli. Epi, la e tan li pral gade pwisans Bondye a, kòman l pral travèse. Paske dam nan pa t ap vini. Donk, sèvant mwen ki temwanye a, l mande l pou l al jwenn. Non sèlman l mande l pou l priye pou l pa dakò, li mande l pou l al jwenn. Men l konnen l gen bagay sou li. Paske li te legliz, li chite. E li di l konsa, li wè si l pral tonbe. E li wè si l ale, l ap tonbe. Li di l prale pou l wè si l ale, l ap tonbe. Pou li menm, lè w wè l rete dèyè a pa vle ale a, se wè l pa wè èske pwisans lan ap ka rive. An, li di l ap, poko, poko. Li di l ap wè li menm. Nan gwo fòm li. Èske l ap wè li menm? Èske l ap tonbe? Tout lè sèvitè ap di tout moun ki gen chapo nan tèt yo. Non, alò, se te plis de gason ou mande pou retire. Li menm, li pa retire l, se pa paske l fi ki fè l pa retire l. Alò, ou pa mande pou fi retire chapo yo. Men li menm, menm si l te yon gason, pa rapò avèk konpòteman. Jan l aji a, l pa t ap retire. Li pa eta moun. Daprè èske pwisans lan ka rive sou li? Wi. Epi l kanpe. Apre yon ti tan, nou wè l sou do, pwisans lan travèse. Ou wè? Ou wè, ou wè pou bagay sa nou di la. Yo te nan kwazad la Pòdepè, m t ap met de men nan tèt mwen, m t ap rele, Woo! Mesye, tande. Kòmsi tout bagay sa n ap di bon pa konn anlè la. Dam nan di l ap wè si l ka tonbe li menm. Sa Jezi gen nan kò l lontan. Sa yo se mèvèy pou nou rakonte. E ou wè lè ou nan dimansyon sa w ap viv Bondye sa, ou pa fè anyen. E otè a di ki pwisans ki ka egare moun? Lè mwen te nan volonte Bondye. E mwen di Bondye mèsi pou nou k ap viv bagay sa yo. Alaverite, m te wè Bondye avèk evanjelis Telor gen bagay m ap viv la m pa t viv. Alaverite, se nan lekòl la m te ye, nan lekòl levanjil la. M te al legliz yon jou, te gen yon dam ki te gen yon demon. Se pa de kòve yo pa t fè nan yon gwo legliz nan kapital la. Finalman, yo voye tout moun ale. Mwen menm nan kiryozite, lè m al mande kòman yo te fè, yo di yo te voye moun nan lakay li an dèyè. Demon pa t ka chase. Pou nan tan. Pou nan tan. Pou nan tan, mwen menm pou m ap wè bagay sa yo. Ah. E Bondye sa menm. Kisa n ap fè pou nou pran Bondye sa nan men mwen? Nou sèvitè yo. Nou di Bondye mèsi pou ou. Ou pa pè. Si w wè zèl Masèl pou kouri al lakay nèg la dèyè bay maji wi. Masèl zele. Atè mwen gen nou gen moun pami nou k ap rale dèyè yo dèyè Masèl menm ale. Masèl Masèl kou a Masèl ale. Li gon zèl. Li vin konnen dyab pa ka manje l. Evanjelis Marcel, ou pa t nan wout la avè nou paske ou te rete ou menm akoz pa t gen ase plas, nou te antann pou te rete. Men Marcel, nou rive sou bandi k t ap plede ou wè. Ou sonje lè w te pral lòt bò a, ok, kounye a w an dirèk. Lè n te pral lòt bò a, ou di w te rankontre 3 machin. Pale n, ban nou ti bagay. Pandansetan, zanmi entènèt, m ap mande w prepare w toutalè la pou al gade nou Okap. Toutalè pou al konekte Okap Ayisyen. Se dènye pwogram nou ane a, nou pral tèmine 40 jou de glwa. Ou tande vire vire tounen glwa, glwa, glwa. Nèg ap di karantèn de glwa, 7 jou de glwa, 20 jou de glwa, 50 jou de glwa. Toutalè ou pral konnen yon bagay. Konekte aswè a pou konnen. Ou pral konnen sa k ap pase yo, èske se laglwa yo ye vre. Nan 40 jou de glwa, demon yo rete la, moun yo rete, pa gen anyen ki chanje nan vi yo. Ni anndan, ni deyò yo menm bagay la. Sa ki di yo chanje, yo di yo chanje deyò, men anndan yo, yo di yo chanje anndan, men deyò ou wè menm dyab la. Kòman ou konprann nan 40 jou de glwa yon fanm ap dirije san l pa vwa. Fo cheve, alonj, tèt li siwo bon, li pa menm wè li menm kòm la le reflet de la gloire de Dieu, l al achte yon bann malpwòpte met sou li pou l ka wè si l a chache yon ti vizaj. Kote laglwa la mesye? Nan fo cheve a la. E se fo cheve a k laglwa mesye? Se sa pou fè l parèt bèl. Humm e sa fè w parèt bèl. Poutan nèg sa a kap gade m ou temwen, nou temwen. Misye ap gade li di m pa ka gade w non pastè. M pa ka gade w non pastè. Ou gon reyon limyè. Tout anba la sa. Moun ta wè sou do kanal la, sa, se Menm si te toujou de Dye a, sèvitè Bondye a, di, non, fò w gade m, paske kounye a ou menm jan avè m. Fò w gade m, kounye a ou resevwa Jezi, alò ou menm jan avè m. Ou ka gade m. Ebyen, bon bagay ki pa mache. Epi sèvitè a, Mesye, si m rete nèt, m ka rate vòl avyon an. Paske Non, se vre. Se vre, m pral kite w nan studio.